ka soufri de la présence de Dieu, ou mèt konnen relasyon a Bondye, e pa nenpòt bagay ki ka fè w kite l. Men tèks la di, m p ap lage w tout tan w pa beni. Mwen te wè avè w soufrans de Jakòb e nivo pèsistans de Jakòb oubyen nivo rezistans de Jakòb. Aswè a, m vin manyen avè w nivo sansiblite de Jakòb. Èske w tande sa m di w la la? Sa vle di kote zanj lan frape Jakòb la, Jakòb ta sipoze obeyi. Paske nan pozisyon zanj la manyen Jakòb la, Jakòb pa dwe gen rezistans pou l kontinye kenbe. M pa gon moun avè m aswè a la. M pa gon moun avè m la. Kote zanj lan frape Jakòb la, Jakòb pa dwe gen rezistans pou l kanpe. Èske w konprann sa m di w la la? Kote l manyen nan se yon move kote. M pral di w bagay ki fò. Desepsyon lan ka di se vre, men kontinye lapriyè Bondye. Imilyasyon ka di se vre, kontinye lapriyè Bondye. Bagay yo ka nwa, bagay yo ka parèt nenpòt ki jan devan w, men randevou a, m ap kontinye lapriyè. Randevou a, m ap kontinye kenbe pye Bondye. Nan kenbe pye Bondye a, gon bagay m ap jwenn. Otè a di pa janm gen moun ki pran desizyon pou l sèvi Bondye, pou l santi wont. Men si Bondye pa wè m jodi, l ap wè m demen. Li pa wè m demen, l ap wè m apredmen. E m ap rekonfòte yon moun ki la, kèlkeswa sa k parèt devan, pa negosye Bondye pou anyen. Pa negosye Bondye pou anyen. Men sè mari a te ale, pa kite Bondye. Èske legliz avè m la? Men sè komès la te konn mache, li pa ka mache byen, pa kite Bondye pou anyen. Ka salmis la di, li se Alfa e Lomega, li se kòmansman e lafen. E m ap di w yon verite, depi Bondye kòmanse wè w nan lapriyè a, l ap kontinye wè w nèt ale. Èske w konprann sa m di w la la? Depi Bondye kontinye aji pou ou, anyen pa ka enpeche Bondye aji anndan pwoblèm nan. Tèks la di, Jakòb pèsiste. Jakòb pèsiste. Epi nan pèsistans Jakòb, yo chanje non Jakòb. Konbyen moun ki ta renmen Bondye chanje non aswè a la? Konbyen moun ki ta renmen Bondye chanje non aswè a la? Se vre, bagay yo ka di, bagay yo ka nwa, men m ap di w lè pou non chanje a, pa gen moun ki ka enpeche l chanje. Konbyen moun ka lontan yo te rele w ti Sentaniz, lontan yo te rele w restavèk moun, men kounye a, nan pèsistans ou a Bondye, Bondye ap chanje non kanmenm. Ka salmis la di, li chanje livè an ete. Gen moun ki la, se Bondye k ap chanje bagay yo. E menm si w tande yo te rele w, pa janm rele w, pa met nan tèt ou, pa met nan tèt ou se yo, met nan tèt ou se Bondye fè sa. Se konbyen moun ki kwè se Bondye fè sa la? Se Bondye k aji, se Bondye k pale pou ou. E lè Bondye pale pou ou, anyen pa ka enpeche sa k ap fèt la fèt. Lè Bondye pale pou ou, monn envizib pa ka bare w. Lè Bondye pale pou ou, prens de tenèb pa ka bare w. Paske se Dye ki pale. Ou gon kwayans nan Bondye. Lè se Bondye k pète yon pòt pou mwen, li byen pète l. Men lè se lòm ki met nan men m, gon pwoblèm, gon pàn. Èske w konprann sa m di a? Lè se lòm ki met nan men m, ki sa m di la a? Gon pwoblèm, gon pàn. Mwen t ap di w talè a, kote zanj lan frape Jakòb la, Jakòb pa t dwe gen rezistans ankò. Paske zanj lan frape Jakòb move kote. Ou pa konn lè gon moun ou gon pwoblèm avè l, epi piske l konn feblès ou depi l pale se feblès la l manyen pou l ka febli w. Konbyen moun k ap tande sa m di a la? Piske l konnen w te konn manje lakay li, ou te konn bwè nan men l, ou te konn dòmi nan menm kabann avè l, lè tèt li vin leve, ou toujou jan w ye a, lè l ap pale, li toujou prèt ak pwoblèm nan devan w pou l rann ou febli. Men m ap di w yon vrè verite, Letènèl gen pou l rekonfòte w, Letènèl gen pou l retire ras santiman sa k anndan w lan, Letènèl gen pou l retire nivo ret kay moun sa, vye rad ou te ret kay moun nan, vye rès manje ou te konn manje kay moun nan, Letènèl gen pou l chanje sa. Yon lè w p ap manje kay moun ankò, yon lè w p ap mande prete ankò, yon lè w p ap achte kredi ankò, yon lè fò w parèt devan machann nan pou di machann m bezwen pwovizyon pou 3, 4 mil dola, degaje w met nan machin mwen, yon lè pou m te mande, yon lè pou m rale, yon lè pou m te prete, yon lè pou m rale. Ka tèks sa di yon tan pou chak choz. Se vre jodi a n ka mande, jodi m ap di w bagay, mande pa vòlè se vre, men pandan m ap mande a, m pa fè tout vi m nan mande. Gon kote w rive a Bondye, Bondye retire w a la manyè de Batime. Konbyen Batime k ap tande m la? Gon. Gon moman rive nan vi w, w a sispann mande pou Letènèl leve figi w. Ou pa ka mouri nan manzè. Yo di Jezi kwaze a Batime, Batime di Mèt, m vle w fè yon bagay. Jezi di kisa w vle? Li di fè m wè. Batime konnen depi l wè, li pa p ret bò chemen. Gen moun ki la a, depi l wè li pa ka mandye ankò. Depi l wè li pa ka sou kont moun ankò. Èske gon pèsonn k ap tande m? Depi w wè, ou pa ka sou kont moun ankò. Yon lè w pa t nan lwe kay, yon lè w pa t nan mande sandal prete, ou pa met a zanmi ankò, ou ap parèt anba, ou pral fè chòv ou, ou ap achte rad ou bezwen an, niwo soulye w bezwen an, paske tèks sa di amèn, c'est de l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige à nos yeux. Yo te ka mande w, yo te ka fè m wont pou 20 dola, yo te ka fè m desepsyon paske m ap dòmi lakay ou, yon lè k ap rive, m p ap gen 2 chanm sèlman, m p ap gen 3 chanm sèlman, m ap gon mezon, mezon m ap gen. Konbyen moun ki kwè k ap gon mezon la? Ap gon mezon. Menm si pa gen prezidan, m ap gon mezon. Pa gen senatè, m ap gon mezon. Pa gen majistra, m ap. Ba bon moun mesye, apot vin pran mikwo a preche. M gentan pale, apot vin pran mikwo a, m ap gon mezon. Pa gen prezidan, m ap gon mezon. Pa gen minis, m ap gen bwa. Alelouya! Alelouya! Kite m di w yon bagay. Gen de tip d'ennmi w gen devan w, ou pa ka jwe ankò. Jakòb gen de ènmi k anfas li. Li gen Ezaou, li gen Labàn k ap kouri dèyè l. Jakòb oblije kenbe pye Bondye. E sa fè pandan m ap pale la, m ap di sa avèk kèk grenn moun. Se sa m te vini pou m di w. Gen de tip d'ennmi w gen, ou pa ka nan bay blag tout tan. Èske w tande sa m di a? Ou oblije pran karaktè w. Gen de advèsè k nan fanmi w, ou pa ka nan bay blag tout tan. Paske dyab ki kanpe nan fanmi w nan, li di kanta ou menm ou pa ka avanse. Kanta ou menm ou pa ka fè pwogrè. M oblije kenbe pye Bondye, Bondye ka pase avè m. M oblije kenbe pye lapriyè, e lapriyè ka pase avè m. E gen de moun k ap tande m la, menm si ènmi w nan gran devan w, men depi w kenbe pye Bondye w ap gen viktwa kanmenm. Depi w kenbe pye Bondye, ou ta di, le triomphe est possible pour ceux qui luttent à genoux. E m ap di sa pandan w ap tande m nan, pa gen desepsyon pou moun ki kenbe pye Bondye. Pa gen desepsyon pou moun ki konn lapriyè. Depi w konn lapriyè a, ou ka kriye jodi, men w ap ri demen. Konbyen moun k ap tande m la? Jodi a dlo ka nan zye, men w ap ri demen. Jodi a yo ka imilye w, men y ap bezwen w demen kanmenm. Gen yon reyalite nan levanjil la, nou bezwen pwize. Bondye non pa sèlman Bondye ki fè nou gras, ki sove n k al nan syèl, men se yon Bondye ki bay dwa, si n kanpe sou latè, n ka domine kote n ye a. Konbyen moun ki kwè sa m di a la a? Mwen ka domine nan fanmi m. E m deklare sou vi w, kanta dyab ki nan fanmi w lan, apati de sware a se pou l tonbe devan w. Lè a rive, si m se kretyen, m bezwen domine, paske pawòl la di, dans le psaume 46, Dieu est pour nous un refuge, un appui secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée, que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent et se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes, les fleuves dont le courant réjouisse la cité de Dieu. Pandan m ap pale a, mwen degaje flèv la nan vi w. Se pou flèv la fè kè w kontan. Se pou flèv la fè kè w kontan. Apati de sware a, ou pa gen dwa kriye ankò. Ou pa gen dwa pran malonèt ankò. Lè malonèt ou a pase, lè akabachayakata, lè malonèt ou a pase, lè pli la pase, lè yo pase nan betiz la pase, se lè Amèn. Se lè paw la. E m vin di w bagay. Gen de tip de nou gen, e pa tout lè w ka bay blag a zanmi. Gen de lè se sou jenou pou l pran w. Konbyen moun k ap tande m la? Gen de lè se devan le trône pou l pran w. Pou ap di je sois de ta présence divin, chef de ma foi. Pandan m ap pale a gen moun nan fanm ou pran nesans lan, gen gwo dyab ki kanpe. Non sèlman gen lasirèn, gen nèg k ap limen balèn a minwi, a 2 zè di maten, a 3 zè. Si y ap limen balèn, mwen m devan le trône, m ap kenbe pye Bondye. Èske w kwè sa sòlda? Mwen devan le trône, m ap kenbe pye Bondye. Sa pi towo a, l ap pase. E pawòl la pral di, pa gen pwisans ki ka kanpe devan pwisans Bondye. Mwen relache gras sou vi w, kont a fanmi w. Apati de sware a, se ou menm ki pou domine. Se ou ki dwe domine fanmi w. Paske gon reyalite nan dominasyon an. Jozye konn kisa Bondye te di a Moyiz. Paske Bondye te gentan di a Moyiz, ou pa bezwen pè, m pwomèt ou Kanaan. Gen anpil moun k ap tande m, Bondye fè w pwomès sa deja. Men lè a rive pou l konkretize. Pou l konkretize, gen yon pèsonaj ou bezwen kenbe. Èske w tande sa m di a? Pou, kabasata, pou sa Bondye te di Moyiz la, li konkretize atravè Jozye. Jozye oblije konprann pawòl la. Lè Jozye rive devan Jouden an, piske pawòl Bondye a te di, Lè Moyiz te parèt devan lanmè a, lanmè a fann devan Moyiz, Moyiz pase. Jozye konn preskripsyon an. Lè Jozye parèt, Jozye pa sèlman gade lanmè a pou l di si la, si rivyè a pa ka fann, epi m ap oblije naje. Jozye oblije di non, sa Moyiz te fè a, mwen ka fè l. Epi l kanpe devan lanmè a, devan rivyè a. Li di, menm jan papa m Moyiz te pwononse sou lanmè a, li te fann Jouden an, fann ban pase. E m deklare pandan m ap pale a, ke Jouden devan nan fann ban pase. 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 Ke lanmè devan nan fann ban pase. Ke dyab ki kanpe devan nan tonbe devan w. Ke l tonbe devan w, ke l tonbe devan w. Dyab fè sa l pa vle wè la, li tonbe devan w. Si gen yon jou pou m kriye, gen yon jou pou m gen lajwa. Èske gen moun ki tande m la? Si gen yon jou pou m imilye, gen yon jou pou m eleve. Pa gen imilyasyon san elevasyon. E m ap di amèn, amèn. M ap di ak kèk moun k ap tande m, imilyasyon pa kondanasyon. Oh! Imilyasyon pa kondanasyon. Jodi a m meprize w, men lè a ap rive, lè a ap rive. E akaya pa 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 pa. Lè a sone, mwen pwononse sou vi w, se lè pa w la rive. Konbyen moun k ap resevwa l la? Konbyen jèn fi k ap resevwa l? Konbyen madan marye k ap resevwa l? Lè pa w la rive, tande, lè dominasyon pa w la rive, lè delivrans pa w la rive, se lakay Bondye, se toujou, se ton lè, e m deklare sa sou vi w, ou pa gen dwa kriye ankò. Si w kriye, se yon kri de jwa li ye, paske lè pou te kriye a, li pase deja. Wi. Amèn. Lè w vin konprann ki tip d'advèsè k devan w, ou oblije pran vi w oserye. Ou tande sa m di a? Gen de lè a minwi lè je w klè, se pa nan telefòn pou w ale, se devan le trône pou w ajenou. Paske gon pèsonaj w ap kenbe. E m ap di sa, lè w antrave, se pa manman w ap rele, se pa papa w ap rele. Lè dyab la atake w a minwi an, se yon kout le sang de Jésus pou lage nan kò l. Konbyen moun ki tande sa m ap di a? Ebyen ou bezwen mache tou aktive. Mwen aktive pwisans anndan w. Lè dyab la parèt devan nan sware, se pou tou aktive pou ranvèse l. Alelouya! Se pou aktive pou ranvèse l. Lè yo parèt anfas ou, se pou ranvèse yo. M vle stabilize n. Kite m stabilize n. Tande sa m ap di a. Trè enpòtan. Lè Jakòb ap soti kay Labàn, gen yon bagay Jakòb fè l pa t dwe fè. Li pran kalite bèt Labàn te gen lakay li, li pati avè yo. Lè Labàn vin konn sa, li oblije pati dèyè Jakòb. Jakòb, se poutèt sa yo rele l volè, yo rele l ravisè. Men, lè Jakòb tande Labàn dèyè l e l ap kouri, li pa wè sa pou l fè. Sa k pi rèd la, frè l la ke yo rele Ezaou, ke l te vòlè dwa denès la, ap mache rankontre l. Konbyen advèsè l gen la? Youn dèyè, youn devan. Lè Jakòb rive yon kote, epi l ap fè yon ti repoze. Min bon bagay, moun ki gen pwomès Bondye sou vi l la, ou pa ka fini mal. Èske w tande sa m di la? Menm nan yon sonj, Bondye ap revele w kisa l ap fè avè w. Ou tande? Epi lè Jakòb konprann batay ki devan l nan, epi Jakòb rive nan yon lye, li pran yon wòch, epi Jakòb fè yon ti kouche. Yo di nan lye a, piske Jakòb fè yon ti kouche la, Jakòb pa t konnen si Bondye t ap desann. M ap di a kèk moun k ap tande m, gen de lye w ye, menm lè lye a te gen gwo dyab ladan l, ou ka fè l tounen abitasyon de Dye. Konbyen moun ki tande sa m di a? Ou ka rale Bondye desann ladan l. Menm si nan fanmi an, yo te di tout moun nan fanmi an pwostitiye, men akoz mwen nan fanmi an, fanmi mwen oblije libere. Paske m se yon pòtè de delivrans, mwen se yon pòtè de liberasyon. Bib la di kote m antre, Bondye ban mwen kòm eritaj. Jakòb kanpe nan lye a. Epi pandan Jakòb fè yon ti kanpe, epi Jakòb rive yon ti somèy ap pran l. Epi gen yon pèsonaj ki desann, yon zanj. Mwen deklare pandan m ap pale ak ou, ou wè pèsonaj pa w la. Epi. Epi pèsonaj la desann, epi Jakòb anbrase l. M vin di w yon bagay, w wè moun ki gen Lespri Bondye a nan li, li pa plen demon pou Bondye paske l konn vwa Bondye lè Bondye pale. Jakòb di pèsonaj sa a pa nenpòt pèsonaj, se Bondye menm li ye. Enben, piske se Bondye menm li ye, kanta batay m ap mennen, m pa ka mennen l senp, m oblije fè Bondye ban m yon bagay. Epi Jakòb ranbrase pèsonaj la, li di an verite pèsonaj, ou p ap rale si w pa beni m, paske nan gè m ye a, m santi m pa ka mennen l pou kò m. Epi pandan pèsonaj la ap goumen a Jakòb, li wè Jakòb kenbe l di, Jakòb di w pa ka ale la, mwen nan yon batay, se yon bagay mwen bezwen nan men w. Epi pandan bajou pral kase jan w konn istwa ye a, epi pèsonaj la di, lè a rive pou m ale wi. Jakòb di wi, lè a rive pou ale, men gon bagay ou pa ko fè, gon benediksyon ou pa ko ban mwen. Batay la rèd pou mwen. Pandan m ap pale la, m ap di sa kèk moun, batay la rèd pou mwen, mwen bezwen prezans ladan nan. Epi Jakòb di batay la rèd pou mwen. Pèsonaj la di, wi se vre, batay la rèd, men bajou pa janm pran m. Epi l rale bò kòt Jakòb, li kase l. Pandan l kase bò kòt la, Jakòb di gon reyalite ladan l, paske l sonje gon bagay ki pral fèt alakwa. Pandan Jezi alakwa, epi yo pral pèse bò kòt Jezi, Jezi pral akouche legliz la. Jakòb di si yo pèse bò kòt mwen, se ke gon bagay m pral akouche. M pral akouche nasyon Izrayèl. Èske gen moun k ap tande m la? Ayayay! M pral akouche nasyon Izrayèl. Pwomès la pral akonpli nan, o, o. Pwomès la pral akonpli nan vi m. Paske m sonje lè Jezi sou lakwa, nèg yo pèse bò kòt li, epi legliz la fonde. Menm jan zanj la pèse bò kòt Jakòb, Izrayèl pran nesans. Premye bagay pèsonaj la pral di a Jakòb, ou p ap rele Jakòb ankò, paske non Jakòb la, li sinifye volè, li sinifye ravisè. M ap chanje non w an Izrayèl. Men ki revelasyon m twouve nan sa? Poukisa Bondye oblije chanje non Jakòb an Izrayèl? Paske si Jakòb ap parèt devan Ezaou, l ap toujou konn se Jakòb. Men lè Jakòb ap parèt devan Ezaou, piske non l chanje, se Izrayèl li ye. Epi lè l ap fini, lè Ezaou konnen se menm Jakòb la, epoutan Ezaou pa konnen Jakòb kontre avè yon pèsonaj ki chanje non l. Pandan m ap pale, m vin di sa avè w, lè w ap rive nan lokalite kote w soti a, se vre yo te konnen w ki moun ou te ye. Se alelouya, se ti Josye nou te rele. Alelouya, se ti Mamoun ou te rele. Men lè w ap rive nan katye a, ou p ap rele ti Mamoun ankò. Vous êtes enfant de Dieu. Ou se yon eli. Kòman ou ka tande sa m di a? Ou se sitwayen selès. Ou se yon nasyon sent. Ou se yon pèp aki. Ou gen abitasyon Bondye nan vi w. Non w chanje. Lè y a wè w ap vini, y a wè, alelouya. Menm atitid ou chanje. Paske moun ou te ye avan, ou pa moun nan ankò. Bondye chanje non w. Mwen pwononse pandan m ap pale a. E kèk moun ki la, Bondye chanje non w. Men si w rele menm non an, men ka kad, alelouya, ankadreman w chanje. Lè yo gade w, yo wè se Bondye ki vin avè w. Konbyen moun ki tande sa m di a la? Lè yo gade w, yo wè se pèsonaj la ki vin avè w. Paske moun ou te ye avan an, yo te ka pale l mal, yo te ka di sa l pa t ye. Men jodi a, Bondye fè de ou yon lòt pèsonaj. Konbyen moun ki kwè Bondye fè de yo yon lòt pèsonaj? Alelouya. O Dani, mwen se yon ras eli, mwen se yon pèp aki, mwen se yon nasyon sent, mwen se yon sasèdòs wayal. Konbyen moun ki kwè se yon sasèdòs wayal? Pandan w ap gade m nan, se yon manto wayal ki sou do m. Konbyen moun ki kwè sa la? Menm si w imilye jodi a, se yon manto, oh, se yon manto wayal ou gen sou do w. Oh, legliz ou pa konprann sa m di w la non. Pandan y ap imilye w la, ou gen yon manto wayal sou do w. Paske pandan mesye yo ap imilye David, e gen yon palè ki rezève pou David. Mwen pwononse nan kay la, tout David ki la, lè pa w la rive deja. Menm si w ap imilye, se lè pa w la sa, se lè pa w la sa, se lè pa w la sa, se lè pa w la sa. Se vre David te gen tan pou l imilye, men lè pou l eleve a, l ap eleve kanmenm. Lè pou l chita nan palè a, l ap chita kanmenm. Se vre Jozèf te imilye pa frè l yo, yo abandone l, yo vann Jozèf pou lajan, yo lage l nan men Izmayelit yo. Men m vin di w la, pandan y ap imilye w la, y ap fè plan pou yo fin avè w, e ou nan syèl la planifye. O, amèn. Syèl la planifye reyisit ou. Syèl la planifye siksè w. Menm jan w te a di, alelouya. Lè yo panse lavi m fini, Jezi pran kreyon an, li retrase l, li di byen di, se lè pa w la k rive. Yo imilye w twòp, yo fè w pase mizè. A mon enfant. O, amèn. Leve men. Amen. Alléluia. Leve men. Je ressens la présence de Dieu ce soir. Yes, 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 Amen. Yes, yes, yes. Mwen akaba shatakata. Mwen deklare pandan m ap pale a, kèlkeswa nivo dyab ki te nan fanmi w, ki di w p ap avanse, alelouya, li kanpe tankou yon Golyat devan w, rale fistibal ou, vide l atè. E akabasaya, lè a rive, se lè delivrans pa w la, se jou pa w la li ye, rale fistibal ou, fese Golyat atè, paske fò soti nan sa w ye a, fò delivre mwen di, fò Bondye pase avè w, fò, oh amèn, amèn. Leve men w devan le twòn. M santi pou m di gen kèk moun Bondye oblije livre batay pou yo aswè a. Alelouya. Amèn. Mwen se yon ras eli, mwen se yon pèp aki, se mwen Bondye rele pou temwen. Alelouya. Mwen se yon ras eli, mwen se yon pèp. Èske w ka di sa sou peyi w? Se mwen Bondye rele pou temwen. Pouki, pouki, pouki move jou yo fè ou kriye? Jezi mande la, Jezi mande pou ou pa enkyete. Nou se yon ras, nou se yon ras eli. Nou se yon pèp ayayay, se mwen Bondye rele pou temwen. Se mwen Bondye rele pou al patisipe. Se mwen Bondye rele pou al patisipe nan resepsyon maryaj Agno a. Pandan m ap avanse la. Pandan m ap avanse, se jou selebrasyon pa la. Mande chante glwa a Lagno Bondye a. Pandan m ap avanse la, pandan m ap avanse, leve men nou anlè, chante glwa a Lagno Bondye a. Pandan m ap avanse la, pandan m ap avanse, leve men mwen anlè, chante glwa a Lagno Bondye a. Ou mèt chita. Ou mèt chita. M pral remèt Evanjelis Autin pou l di w kèlke mo. Èske w ta renmen tande kèlke mo jis avan ke w ale? M santi kanal Bondye gen anpil bagay pou l degaje. Gon reyalite kretyen yo pa konnen nan Bondye. E m ap di w sa. Si yo te di w Bondye pa gen pwisans, mwen m vin di w Bondye m ap sèvi a se yon Bondye pwisan. Pawòl la di puissant guerrier. Fort! L'éternel est son nom. E nou sonje anpil òm de Dye ki livre batay non sa. E yo genyen. Mwen deklare sou vi w aswè a, ou mèt livre batay. Tande sa m di a. Jean Joël Makanda pa ka ban m defi. Makanda vole a minwi, mwen m sou jenou m a inè di maten. Èske w tande sa m di a? Se poud li gen nan men l, mwen mwen gen le sang de Jésus nan men m. Lè w rale poud la, mwen rale katouch mwen, le sang de Jésus. M ap ba w ale, kite m ba w ale. M p ap kenbe w ankò. Men sèlman m di w, w ap antre nan destine w a yon lòt non. Ou pa ka antre nan destine w a menm non w te gen. Èske w kwè sa, legliz la? Èske w kwè sa? Mwen deklare pandan w prale a, se pou w antre nan destine w avèk yon lòt non. Konbyen moun ki kwè sa la? Se pou w antre nan destine w avèk yon lòt non. Jakòb ap antre a destine l, li pa antre a Jakòb, li antre an Izrayèl. Li antre a Izrayèl. M deklare se pou w antre nan destine w avèk yon nouvèl non. O non de Jezi, mwen pwononse sa sou lavi w. Se pou w antre nan destine w avèk yon lòt non. Pa gen tan. Pa gen tan. Men gen bagay pou tande. N ap tann ou. Semèn nan poko fini. Men sèlman. W ap antre nan destine w avèk yon nouvèl non. E m fini tou wi. M fini. W ap antre nan destine w. Leve men w pou m tèmine.